se li menm ki pou moun pou mwen. Kòman w kapab ap ofri m sa? M pa vle, mezanmi. Timo la. Dakò, pa de pwoblèm. Sa se bon. Alò, m vle fè w santi kòman kenbe m pou ou, dakò? Ok? M panse sa p ap deranje w, paske sa se pa w li ye, e pa m nan, m panse ke w ap resevwa l kòman jan l vini an. Non, m pa dakò. Poukisa? Paske m pa dakò. Ou te mande m ba ou. Dakò? Dakò, pa pwoblèm. Kèt. Waw. Ban m kite l la, paske la m panse li an sekirite. Li, ok, n ap fè yon ti mach apye, paske la li an sekirite. Dakò. Sa kòman sa ye, kòman sa ye? Pitit gason m nèg anfòm. Se depi l fè lè sa mesye m pa ka mache nèg yo nan baz sa menm. Sa k pase menm Jera? Ki mouvman men patnè pa m? Ou konnen nèg anfòm wi. Ah, e pa fòt mwen patnè. Pa gen tan vrèman men. Pa gen tan men. Pa gen tan men. E kolòn mwen nou ye. Se pa janm pa mwen renmen wè misye nèt. W ap fè gwo nèg nèt pa vre? Ki bò gwo nèg sa patnè? Sa ye madanm ou sou kè w, konprann? W ap viv. Pase nèg nan jwèt patnè. Sa k pase menm? Kòman sa ye? Mwen wè li menm m renmen tande l nèt. Nèg tou ki toujou ap pase nèg nan jwèt. Depi m kote l m pa ka pa ri non papa. Apre sa, sa w fè menm? Kòman sa ye menm? Bon, ou konnen nèg la, ou konnen aktivite travay yo pa ban nou tan. Bon, ou konn kòman peyi an ye, paske depi w nan peyi an, fò w brase. Depi w pa brase, m p ap ba w manti, lavi an ap brase w menm. Baz, konsa l ye, tout bagay. Sa k pase? Si m di w, w ap sezi tou. Sa k pase? Kounye a, avan yè patwon m rele m menm, li di m gen yon kliyan k ap vin kote m nan biwo a pou m resevwa l pou li, patnè m. Kiyès ou te ka panse pa imajinasyon? Ah bon, m ap tande w paske yon biwo gen rapò ansanm avèk tout moun, ou konprann? Yon biwo gen rapò ansanm avèk tout moun. Jiskè m cho, di m bagay la non, M renmen sa avè w, ou aktif. Depi w frè. Ey, se pa depi la fwa dènyè m te jwenn ki toujou ap mache tou sal lan menn. Depi. E sa k fè yo di w ou pa konn lavi. Sètadi kounye a misye ap mennen. Waw, sa dread. Sa w gen la? Non, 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 jis, non, ou pa konn sa k ap pase la non. Jis mwen poze m, paske mwen avè depi nou t ap travay menm kote. Nou t ap travay menm kote, ou konprann sitiyasyon travay isit. Paske lè w ap travay, gen de moun nan k toujou di kèt, bon, m santi ke m rive yon moman, m about, m pa ka travay avèk moun ankò. Paske lè pou w ta poze w, lè ke pou w ta pran ti detant ou lakay ou, pral gade pou w wè, jis, bon, si fò w vin travay, ou gen yon pwoblèm, ou gen yon papye pou w al regle, ou an serye. Travay isit men kòman l ye. Si w te menm kapab parèt, ou te kapab di, monchè, mwen gen yon angajman, m p ap kapab vini. Li ta bon. Alò, se tout bagay sa k nan tèt misye, sa pèmèt li fè kòlè, li di bon, li menm li lè pou l sispann travay ansanm avèk moun. Paske misye te di sa. E misye te di l e sa k vre, sa k pase, kisa l vin fè menm nan biwo an? Paske depi w di m li rive nan biwo an, paske biwo sa, pou w antre ladan l, fòk ou gen yon rapò, swa yon machin ou pral finanse, oubyen yon kay ou pral achte, men anndan an kiyès li ye? Ebyen, ban m di w, le vrai mot se kisa? Travay avèk detèminasyon, avèk rèv. Lè misye fin di m resevwa. Ou rejwenn mwen nan sa m di an wi frè m. Yep. Lè misye fin di m resevwa kliyan pou li. Epi kliyan vini. M te gen yon papye m ap fin sòti sou òdinatè a, epi misye vini. M di l chita, men patwon an pa t di m kiyès. Se lè misye parèt, lè m leve tèt mwen gade se kiyès, se DP. Lè m kòmanse siyen papye a, m tranble. Men m pa ka di l anyen. M pa konn si w konprann, paske m konnen vrèman l t ap travay menm kote avè w. Menm lè. Nou pran brek menm lè, ou konprann? Se sa k fè yo di w, ou pa konn lavi. Travay avèk rèv, detèminasyon. Mwen se sa k fè m ap di w, pèsonn pa gade yon moun sou aparans paske ou pa konn lavi. Men, ou pa konn lavi. Ou pale pou 100 tan, hein. Ou pa konn lavi. Ou pa konn lavi. Paske bagay lo, depi w p ap travay avèk detèminasyon, ou pa travay ak rèv, tout sa w ap fè w ap wè l pase atè a la. Ya, yon bagay konsa li ye. Yon timoun ki pi piti pase w, ki gen rèv, ki gen detèminasyon, ou wè l ap evolye, echèl pa echèl. Paske bagay la, kòman w konnen l ye? May pa moute sou may. Ou fè yon premye, dezyèm nan w fè l. Alò tou, men sa tankou m vle, tankou nou mete nan tèt nou tou, nou menm jèn. Paske, m kapab di, jodi an, se pou DP li ye. Paske chak moun gen yon etwal. Sa se etwal pa l lan li ye. Ou konprann? E chak moun gen yon jou. E l se reyisit li tou. Li menm li reyisi. Pa janm met nan tèt ou. Ou menm ou p ap reyisi. Se pou sa menm, ou rejwenn mwen nan sa m ap di an. De tout fason, chak moun gen yon vi. Chak moun gen yon vi. Men sèlman mwen menm mwen di w, tout fwa ke ou gen dwa wè w ap travay ansanm avèk moun, se yon grenn je w ap mete, sèlman konnen ou p ap travay avèk tèt ou, se yon grenn je w ap mete, se konn kòman w ap jere grenn je w lan lè ke ou vin resevwa l. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske jounen jodi an, yon moun kapab di wi, kòman DP fè pase l rive, men ou p ap janm kapab konnen. Se sa k fè ke mwen di w, lavi, se yon bagay ou p ap janm kapab konprann. Wi, ou sonje tout lè w pral travay, e ou k ap rele DP, lè a rive DP, lè a rive! Lè sa a, misye dous nan kabann li, misye alèz, chaje. Sa vle di ou pa konn lavi frè. Bon kontè kòmsi m ta di w se t on sòl m t ap jwe ansanm avèk DP depi m leve m pran telefòn mwen. Ou pa ka pa rele l. Gen de lè l konn menm konn santi mwen enmède l men franchman mwen oblije se patnè m li ye. Zanmi an, ou konprann? M ansanm avè w, m ansanm avè w pou n rive. M pa ansanm avè w pou n kòmanse pou n kite w nan wout. Bon, ou wè tankou sa w ap di an, ou pral jije, ou pral gade pou wè big patnè m, DP ye. Big patnè m li ye. Ou wè tankou n ap di m, DP kòmanse ap fè tout pwogrè sa yo nan vi l. Se pandan se tan ke w ap travay ansanm avèk patwon w lan li vin siyen papye an, ou konnen ou ban m ti kal, men m p ap ba w manti, m poko janm jwenn yon jou, yon mesaj, m pa bezwen di w pou yon apèl depi m ta kapab jwenn pou l ta pale ansanm avè m, pou l ta di m monchè patnè m. Pandan se tan l fin bon an. Ya! Yon bagay konsa. E sa fè m di w chak moun, chak moun gen yon etwal. E chak moun gen jou pa yo. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske. M p ap fè diskisyon avè w. Defwa m ansanm avèk ou konsa, gen yon rèv mwen gen, m si tèlman alèz avè w m konnen m eksplike w li. Sa ka rive depi. Ay, w ap rele m pral travay, n ap travay menm kote. Konprann sa m di a, hein. Sa ka pase nan tèt DP. Li ka konnen l eksplike w bagay li. Bon, tankou sa DP di m ou fè pou li. Bon, tankou di vre, jis mwen p ap tèlman panse ansanm avèk sa twòp pou negatif epi pou m pa di yon bagay kòmsi m ta di w ki pa nan plas de li menm. Men tou senpleman, mwen menm mwen di w mwen poko janm jwenn yon mesaj li sou telefòn mwen ni yon apèl. Misye tou senpleman kòm ou konnen, lè ke w t ap pase mizè, m p ap ba w manti, lè w vin resi gen nan men w lan, epi tèt ou cho wi papa. Gon kesyon m pral poze w. Kòman. M p ap tèlman rete non patnè, jis pandan e big mwen nou ye, wè m sou patwon an la epi m jis pase fon ti pale avèk nou. Ban m fin tande dènye. Ya, ya. Anton di m jan de bagay, jan de pwojè sa yo pa konnen. Men kòman l toujou fwote avè w? Èske relasyon an Li toujou voye CD. Ya. Bon, si m di w li pa ekri m, m pa wè rezon pou w ap fè m pale toujou. Mesye n ap fè m fache mesye. Mesye n ale tande patnè. Nou prale. Ok, trè byento m gen pou m rankontre avèk DP m ap konn sa l ap regle. Sèlman, trè byento w gen pou rankontre ansanm avèk DP, pa sonje, DP, DP pa nèg a pye ankò non. Non, pa gen pwoblèm. Li rekonèt mwen, depi m wè l l ap Non, m wè misye ap pwogrese. Lè nèg yo fèk gen nan men yo konsa M wè misye ap pwogrese. Yo pa vle tande ti malere non, sitou nèg a pye yo ye a. Hey! Ban m di w yon bagay non. M t ap tann Jera ale avan pou m te di w sa, paske m pa t vle di sa anfas li. Paske gen anpil rimè ki pati bay depi ap koze ansanm avèk madanm Jera. Wè m pa ba w manti, wè depi sa patnè ki vin gen yon ti nivo nan men l nan moman an la. E pou ti nivo, nèg lan gen kò. Li gen bagay, li gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l. Li gen bagay. Wè misye, wè pou nèg koze ansanm avèk yon ti jèn fanm nan zòn nan, m p ap ba w manti fò m t jènjan sou ou paske depi a patnè m p ap ba w manti avèk lajan l ap pran yo nèt. Non, ou pale wi frè. Ak lajan l ap pran yo nèt. Ou pale wi. Jan w gen lè w kontan an. Ann ale, yon bagay m bliye. Kisa? Yon bagay m bliye, m achte m bliye. Waw, ou vrèman bèl wi jodi a. Mèsi bebe. Mwen ap tout wi. Waw. Pase menm. Kèt, si m pa t rankontre w nan vi m, m santi pi gwo erè m t ap fè nan vi m wi. Mwen osi. Waw. Awtaw. Di m sa k ap fèt la. Sa k pase la? M poko janm konn sa k fèt la. Ou ka eksplike m kisa? Men cheri, sa w vin fè la? Talè w ap konn sa m vin fè la. Men sa m vin fè. Cheri, poukisa tout bagay sa? Ajenou. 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 Sa w ye pou misye? Mari. Mari? Sa w ye pou li? Cheri pale avè l non. Mari m ou ye. M pa rekonèt li, m pa rekonèt li. Ou inosan mèt ale. M pral jije avè w kounya. M pap tire w non, paske m bezwen w. M pral sèvi avè w lòt fason. Ou wè 2020 sa, fanm pa nan rans a gason. M pap bat ou non men m pral kale w lòt fason. M ap ba w 3 Cheri souflèt. please. Gade yon tenten mesye, gade jan m manke mouri la. An fi t avè l nan restoran se madanm li l te ye. Antouka m pap pèdi nèg la non. De tout fason fò m avè l. M al lakay mwen papa. Se sèlman sa m te ka fè pou ou. M pap tire w paske m gen bezwen w. Ou wè 2020 sa, fanm kounya pa nan rans a gason. Se kale gason. Ranje figi w ban mwen. Ranje figi w ban mwen! Ranje! Men l fè m mal cheri. Ranje figi w ban mwen. Ranje l dwat. Ranje. Sa fè konbyen Emmanuel? Sa fè 2. Ranje figi w, ranje figi w. Respekte moun. Epi tou mache. Mache. Mache sou mwen kounya, ou pa ka fache avè m. Rive sou mwen! Anbrase m.